Vamos a dejar la hipocresía. La caña de aquí no la van a cortar los dominicanos. Ann pa fè ipokrizi. Kann nan isit la, la Dominiken pa pral koupe l. Se necesitan haitianos para cortar la caña. Nou bezwen Ayisyen yo pou koupe kann nan pou nou. El campo de aquí se cae sin los haitianos. La construcción de aquí se cae sin los haitianos. Plantasyon an isit la l ap tonbe san Ayisyen yo. Konstriksyon an tou l ap tonbe si Ayisyen yo pa la. Aquí hay una ley 80-20. Ninguna de las empresas la cumple. Isit la gon lwa 20-80, pa gen ankenn nan antrepriz yo ki respekte lwa sa. Ninguna de las empresas. Ninguna de las empresas cumple el 80-20 de construcción, ni de tú, usted va y hay tres dominicanos dirigiendo la obra y 75 haitianos construyendo. Pa gen ankenn antrepriz ki respekte lwa 20-80 an. Ou prale nan chantye a w ap jwenn 3 Dominiken ke yo mete kòm chèf, epi w ap jwenn 75 Ayisyen k ap konstwi. Entonces, dejemos la hipocresía. Los haitianos lo necesitamos aquí. Se sa k fè fòk nou kite ipokrizi sa, paske Ayisyen yo nou bezwen yo isit la. Lo necesitamos para que el país se desarrolle. Nou bezwen yo pou peyi a kapab devlope. Los haitianos no son culpables, son No, es correcto, es correcto. Son gente hambrienta, hermano, que tienen hambre. Ayisyen yo pa koupab, yo pa koupab, se yon bann moun grangou ke yo ye, se yon bann moun ki nan lafen. Perdónenme, dejemos la hipocresía. N ap eskize m, men fòk nou kite ipokrizi a. Es correcto, es correcto. Dejemos la hipocresía. Está diciendo la verdad, está diciendo la verdad. Sí, Aquí hablamos sin vamos a ser diplomacia. hipócritas. Ahora, Wi, wi, m dakò, m dakò, sa w ap di yo se laverite ke yo ye. Y a ese país que es una bendición al lado por ser un país tan pobre. E nou gen peyi sa sou kote a la ki se yon benediksyon pou jan l pòv la. Nosotros hacemos que a la República Dominicana nos nutrimos de ellos y hacemos que la República Dominicana sea más rica. E nou menm Repiblik Dominikèn, nou t ap fè ansòt ke nou kapab eksplwate yo pou nou ka fè Repiblik Dominikèn pi rich toujou. Como hace Estados Unidos. Estados Unidos explota la debilidad de todos los países que puede. Nou t ap fè menm jan Etazini ki eksplwate feblès tout peyi ke l kapab. Y se hace una nación superpotente porque se nutre de la carencia, de las debilidades de los otros países. Sa vin fè kounye a li se yon grann pwisans paske li eksplwate feblès tout ti peyi li kapab. Y saquémosle beneficio a esa mina de oro que se llama Haití, que tenemos al lado. An nou eksplwate min lò sa ki rele Ayiti e ki sou kote nou an la a. No sean brutos. Business, business. Nou pa dwe sòt, bagay la se biznis li ye, biznis. E videyo sa a, se yon ekstrè de yon entèvyou ke yon depite dominiken bay. Dominiken sa a rele Hector Diaz. E mwen te twouve li enpòtan pou chak grenn Ayisyen kapab wè videyo sa a. Paske gon jan dominiken yo pale, se kòmsi pa gen moun nan mond lan ditou k ap tande yo, se kòmsi Ayisyen p ap konprann sa y ap di. Aprè ke w fin gad videyo sa, ou panse yo t ap janm aksepte ke nou menm nou ap fè kanal, ke nou kapab plante, ke nou kapab konstwi pwòp bagay lakay pa nou?